Bienvenue sur Channel Jeff Denis 56. Tout moun, sa kap fèt, sa kap fèt, ou sou chanèl paw la ki se Jeff Denis 56. Jodi a nou pral pale w de spam. Gen anpil nan nou ki pa konnen kisa spam vle di. Sitou nou menm ki jèn abòne. Gen anpil nan nou tou, chak lè moun nan ba nou yon abòne, li subscribe avè nou, epi nou toujou di love la pa rete. Menm lè nou te jwenn 50 abòne, aprè yon ti nonm de tan, nou wè tout 50 lan ale, lè konsa nou menm joure moun nan, nou di moun nan, se moun nan ki pa byen abòne avè nou. Ebyen jodi a mwen pral esplike w rezon ki fè abòne w yo ale, se paske pafwa chanèl ou a konn gen spam sou li. Jodi a gade videyo sa jiska lafen pou w ka gen yon ide de spam e mwen pèmèt ou, mwen garanti w ke love ou yo pap janm ale ankò. Donk, kisa spam nan ye? An jeneral, spam nan se yon mesaj ensolit, oubyen m te kapab di yon mesaj inapwopriye pa rapò avèk videyo ou mete yo. Ann bay yon ti egzanp trè rapid de spam. Nou di konsa, spam nan se yon mesaj inapwopriye. Pa egzanp, ou ale anba yon chanèl yon moun, ou make pase, m pase abòne avè w, silvouplè pase abòne avè m tou. Ebyen mesaj sa, li reprezante sou fòm spam. Ebyen, YouTube ap kenbe l epi l ap retire nan abòne w yo e li ap menm tou enfekte pa rapò avèk nonb de vizyonaj ou genyen l ap retire ladan. Ebyen e sa ki spam nan. M ap ba w yon lòt egzanp ankò. Ou konn rive anba yon videyo moun nan, ou make ok, oubyen ou make yon nimewo telefòn, ebyen YouTube ap rechase w, l ap retire abòne sa, otomatikman li wè l. Ebyen, oubyen, ban m ba w yon lòt twazyèm egzanp ki trè klè. Si w ale anba videyo moun nan, ou di, m pataje l pou ou wi, ebyen, otomatikman YouTube gade li wè l, ebyen li p ap ba ou l. Ebyen, se sa ki rele spam. Ann gade kijan ou ka retire spam sou telefòn ou. Si ou genyen yon Android, ebyen, ou pa gen laptop, ou ka annik ale sou Play Store. Si w gen yon Android, ou pa gen laptop, ou ka senpleman ale sou Play Store ou download YouTube Studio. Ann gade ansanm pou w wè. Ale sou Play Store, m ap make YouTube Studio. La, m kite l fè yon ti mache. La, mwen wè YouTube Studio. Donk, kòm mwen te genyen YouTube Studio deja, m ap senpleman antre nan pa m nan. Ou wè YouTube Studio. M ap senpleman klike nan YouTube Studio. Mwen klike nan YouTube Studio. La, epi mwen kite l mache. La nou wè li banm pwofil la. Ebyen m tounen la konsa, mwen ale. Tout moun wè, mwen ale nan YouTube Studio. Tout moun la wè YouTube Studio make, nou wè pibliye. Ebyen m prale nan 3 ti ba ki anlè sa ki kouche a, m klike ladan. Lè m klike ladan l banm YouTube Studio, li banm tableau de bord, li banm video, li banm playlist, li banm kòmantè, li banm analistik. Kòm mwen pa bezwen anpil bagay sa yo, ki yon senp rapèl mwen pral fè ba nou, paske chak bagay sa yo vrèman gen fonksyon yo. Ebyen mwen pral klike sou kòmantè. Mwen klike sou kòmantè. Kisa nou wè lè l banm kòmantè? Li ban mwen yon pakèt mesaj ke yon moun te ekri anba videyo m. W ap gade byen, w ap wè m te make yon tit videyo ki make premye edisyon Rap Kreyòl, sijè kowona pa yon jwèt. Ebyen mwen pa pral ladan, paske sa yo pa gen spam. M pap di kouri di yo pa gen spam, men mwen pako konnen si yo gen spam. Kisa m ap fè? Mwen prale nan ti bagay sa nou wè a, ti tchèk sa ki la, mwen klike ladan. Mwen klike nan ti tchèk sa, pap, mwen klike. Lè m klike nan ti tchèk sa, li ban m 3 opsyon. Li ban m pibliye, li ban m en cours d'examen, li ban m spam potansyèl. Ebyen, pou m ka konnen kote mwen gen spam yo, mwen pa prale nan en cours d'examen, mwen prale nan spam. Mwen ale nan spam, mwen klike. Lè m klike nan spam, li fè yon ti mache. Sa nou gade? Nou wè anpil mesaj kòmanse moute. Nou toujou wè, nou wè yon ti tchèk nan egzamen, nou wè yon ti tchèk, nou wè yon ti poubèl, nou wè yon ti drapo, an menm tan nou wè yon ti won. Enben, sa vle di, paj mwen an genyen spam sou li. Pou kòman pou m pral retire spam sa yo? M pral retire spam sa yo, se m ap klike nan ti poubèl la. Mwen klike nan ti poubèl sa, ebyen otomatikman mesaj yo pral siprime. Kisa mwen te di ankò? Mwen te di spam nan se yon mesaj inapwopriye pa rapò avèk yon videyo ke ou lage sou YouTube. Ebyen, ann al gade ki mesaj wè. Gade sa yon moun make. Yon moun make rèd. Gen anpil moun ki ta panse rèd pa yon spam, ebyen li se yon spam. Sa fè l se yon spam, paske li gen yon lèt majiskil ladan ki fè li se yon spam. Ebyen YouTube kontwole sa yo trè strikteman. Depi li gen yon lèt majiskil oubyen li gen yon chif, ebyen yo rele mesaj sa spam. Ann al gade anba toujou. Nou wè sa yo make Maravilla. Maravilla li se yon spam. Ebyen kouman pou m retire spam sa? M ap senpleman toujou rete mwen klike sou poubèl la. Mwen klike sou poubèl sa pandan plizyè fwa ebyen pou mwen retire spam nan. E sa nou rele spam. Ebyen mwen retire spam yo. pou mwen pa genyen l. Otomatikman ou fin retire spam yo, ou pral gade nan lè de vizyonaj ou genyen yo, ebyen YouTube pral ogmante yo pou ou pa rapò avèk spam sa ou vin retire yo. Silvouplè sa se te yon videyo mwen te pote pou ou pa rapò avèk spam. Pa bliye pataje l epi kòmante si w renmen travay n ap fè a. Pa bliye paj la se Jeff Denis 56. Kòmante di m ki pwochen videyo pou m pote pou ou. Mèsi.